Avanse sou mikwo a pou w ka pale. Bonswa Samantha, alò mwen di mèsi avèk tout ekip lan e mwen di mèsi ansanm avèk tout oditè k ap tande m la. Alò se avèk anpil tristès jounen jodi an pou m rakonte istwa sa, paske m konnen m nan pi gwo antèn radyo peyi an. Epi anplis tou, rezon ki fè m di m nan pi gwo antèn radyo peyi an, se paske mwen pase nan plizyè antèn deja, m pa janm jwenn posiblite pou mwen, malgre ansanm avèk anpil tristès, pou m rakonte istwa sa. Alò mwen di mèsi ansanm avèk tout ekip lan ki ban m opòtinite sa maten an pou m ka esplike. Chedeline, sa k pase? Alò mwen se yon jèn fi, depi mwen gen lespri ki jwenn mwen ap viv ansanm avèk yon dam. Dam lan. Se kijan dam nan rele? Dam nan li rele Eveline Pierre. Alò m pa twò raple m paske depi yon. Se Eveline paske m sonje w te di m Wilda Pierre. An, alò Wilda Pierre. Alò rezon ki fè dam sa a rive jounen jodi an. Bon mwen menm paske m pa gen kòmsi menm si yon moun fè m mal vrèman men m pa gen okenn kè mwen menm pou m fè l okenn mechanste. Mwen toujou di l, m rele l manman. Li se manman adoptif mwen. Paske depi m gen lespri se nan men l. Sa k fè w di konsa menm lè yon moun fè w mal, li te konn maltrete w? Alò, wi, vrèman, li te konn maltrete m, men menm si l te fè m 10 mal, men m sonje byen li te fè pou mwen. Ki sòt de maltretans ke Wilda menm te fè w? Kisa ke l te fè w ki fè ke ou di ke li maltrete w? Èske l te konn bat ou? Kisa ke l te konn fè w? Èske l te konn tan pran w tankou ti restavèk? Kisa ke l te, poukisa ke ou di ke l t ap maltrete w la? Non, okòmansman, li te ap boule byen avè m paske li peye lekòl pou mwen, paske m rive an nevyèm. Li te konn ede m, men se a lè m vin gen 15 an, li di m, a, Sheldine, kounye a la, m panse kounye a la, ou a laj non sèlman pou ka pran reskonsablite tèt ou e pou ka ede m tou. Ki laj ou? M gen 18 an aktyèlman la. Kounye a la m vin reyalize sa di, paske ou konnen kòman sa ye jounen jodi an pou di m pou m kòmsi ede w. Men kisa l konn fè w fè? Kisa Wilda konn fè w fè? Manman adoptif ou a, kisa l konn fè w fè nan kay la? Non, pou byen di w, li konn maltrete m. Lè l vin vle m fè de bagay ke m pa aksepte, li maltrete m. Tankou pou m sòti, kòmsi ale viv avèk moun ki nan pi gwo laj pase m. Ou di fò w sòti pou w al viv, eksplike byen, lè w di viv la ou vle pale de kisa? Non, pou m al rantre nan relasyon avèk gason. Ok, li te konn fòse w fè sèks avèk moun ki pi gran ke ou. Wi, pou m ka ede l. Nan sans li te konn pwostitiye l. Wi, pou m ka ede l. Ede kisa? Kisa nan kisa pou l te ka ede a? Pou m ka ede l peye kay epi pote kòb ba li, tou sa. Men aprè, e aprè, èske w fè sa? Bon, lè l vin egzije m, li di m konsa ke si m pa fè sa, l ap mete m deyò, e mwen menm ki konnen m pa gen kote pou m ale, pou byen di w, m reziye m fè sa. Èske pa swit, lè w pa fè sa, èske li vin mete w deyò? Wi, se sa k koz kounye a la li mete m deyò a. Ok, lè w te konn fè sa a, èske moun yo ki ap itilize w lan, èske yo te konn mete prezèvatif ou dimwen se san kapòt yo te konn fonksyone ansanm avè w? Pa fòseman e pa tout lè. Ok. E se konbyen moun konsa ke li konn fè ke ou konn gen frekantasyon e m ka di pou l fè bagay ansanm avè w menm? 3. 3 nèg. Wi. Ok, men apre sa, lè ke li vin pa jwenn kòb nan men w ankò, li vin mete w deyò? Wi. Ok. Men apre, bon, eksplike nou istwa pandan ke w deyò a menm. Lè m vin ap mache nan lari, m pa gen kote pou m ale, pafwa e moun ki gen bon kè ki konn ede m nan lari an, jwenn ti manje pou m manje. Epi pafwa m konn ap mache tou, se moun ki konn ede m. Kounye a la, yon bon jou, gen yon ide ki di m konsa, al nan radyo Zenith. Kounye a la, lè m te dòmi yon kote, gen yon moun ki te ban m yon kote pou m dòmi, Kafou Aryopò. Kounye a la, nan demen maten, m mande moun nan yon konsèy, m di, a, m prale nan radyo Zenith wi, paske m gen tèl pwoblèm, wè si m te ka jwenn kòmsi on moun ki pou ta ede m. Kounye a la, moun nan di, ebyen, pa gen pwoblèm, ou sou chans jwenn. Kounye a la, li di, a, m ap fè w kado 25 goud. Kounye a la, moun nan fè m kado 25 goud, m pran yon gwo bis ki pral Bon Repo, ki mete m nan Opren an, anfas ponp lan. Kounye a la, m mache apye rive nan radyo Zenith la. E lè w rive? Lè m rive, non, lè m rive, m jwenn yon dam dèyè baryè an. Li di, a, ou mèt chita tann mwen wi, paske m poko ka fè anyen pou ou. Kounye a, li fè m chita, m chita, m chita, m chita, jis a 5 è. Li di, a, ou mèt ale wi ti pitit, paske pa gen posiblite pou m pase w. Sa vle di ou rive depi a ki lè? M rive depi a 9 è. Nan maten? Wi, devan radyo Zenith. 5 è nan aprèmidi? Wi. Ou p ap ka, yo p ap ka resevwa w? Wi. Donk apre sa w oblije ale? Kounye a la, m oblije ale, epi se yon moun ki te fè m kado 25 goud. Kounye a la, m pa konn kisa pou m fè pou m al jwenn, pou m al chèche kote pou m dòmi, paske m pa gen kote pou m dòmi. Kounye a la, lè l vin al Anjelis, kounye a la, gon lide k di, ale nan komisarya, paske gon komisarya tou prè an. Kounye a la, lè m rive, m esplike polisye yo ka, yo di, a, nou p ap ka fè anyen pou ou non, men n ap fè w kado kòb pou w kontinye mache, paske se mache w ap mache. Kounye a la, polisye yo fè m kado 100 goud. Kounye a la, m di mèsi, epi m ale. Kounye a la, m peye machin, retounen Aryopò, sou plas lan. Kounye a, se lè m chita, men sa vrèman fè m tris, paske m se yon jèn fi gen de vi ke m pa ta sipoze ap fè. Kounye a la, m rankontre yon jenòm, li di, ti pitit, sa w gen w tris konsa? M di, a, mwen tris paske m gon pwoblèm. Li di, èske w ka esplike m? M di, a, m p ap ka esplike w paske fòk ou te ka ede m avèk pwoblèm mwen an. Paske si w pa kapab, m pa oblije di w sa m gen. Kounye a la, li di, a, ou mèt esplike m sa m ka fè pou ou, m ap fè l. Men, pou byen di w, m swete anpil jèn fi k ap tande m la tande byen sa ke m ap di an. Pa kòmsi al wè yon moun, kòmsi li gen bèl vizaj oubyen li se yon bo gason pou tande nan sa l di an. Kounye a m wè ti patnè an ka gen yon 15 an konsa. Kounye a la, men li pa sanble yon timoun ki degize anyen, byen nòmal. Kounye a la, li di, a, sa w genyen? A, m kòmanse esplike l, m kòmanse esplike l. Li di, a, ou pa ka gen pwoblèm. M a pral mennen w dòmi kay matant mwen. M di konsa, bon, ki jan de moun? Paske m deja nan yon sitiyasyon ki dwòl deja, m pa pral jwenn kòmsi yon moun ki pou angrave pwoblèm mwen plis. Kounye a li di non, ou mèt fè m konfyans. M di ebyen, ou tande jan m pale ansanm avè w, m ta swete m fè w konfyans. Mezanmi, m ap, kounye a la lè m rive, li pran machin, li travèse lari, plas Kafou Aryopò a, li pran yon ti. Donk ou te soti nan Zenith, ou retounen Kafou Aryopò? Wi, lè sa l pral fè 8 è swa. Kounye a, lè li pran machin, ti machin k ap fè aviyasyon. M di, a pa e machin ou pran, m panse e tou prè an wi. Li di wi, ou pa bezwen pè. Lè m rive, li desann anba ponp aviyasyon. Kounye a la, li kontinye desann, li kontinye desann. Men mezanmi, si e pa Bondye, kè m t ap rete. Desann ki bò? L al nan zòn aviyasyon? Detanzantan m ap desann, lè w fin, ou konnen depi w fin kite ponp lan, aviyasyon, w ap desann. Se yon seri de kote ki danje. Mezanmi, tan m ap desann, se yon kesyon de jèn gason a yon seri de gwo, gwo materyèl nan men yo e ke m pa konnen. Ki materyèl konsa? Ki sa l ye? Zam nan men yo e ke menm lapolis pa ka genyen. Kisa w fè ou menm? Kisa w fè? Kisa w fè lè w wè sa? Epi m di, a, m di, mesye, ou mèt lèse m ale, m pral chèche yon lòt kote pou m dòmi. Men èske w te toujou nan kamyonèt lan, nan machin nan? Non, li desann anba ponp lan. M di, a, Ou mèt lèse m ale, m ap retounen. E kisa l di w lè w di l sa? Li di non, se moun k ap sekirize zòn yo, m pa ta bezwen pè. E aprè, kisa k pase? Li di wi. Li kontinye ap desann, kontinye ap desann. Lè m rive yon kote, m wè, a, la se yon zòn ki dezole, pa gen limyè. M di, ou mèt lèse m retounen, m ap retounen. Li di non. Èske w te gen yon ide ki kote ke l ap mennen w lan? Non, m pa gen kenn ide. Li di, a, moun sa yo se moun k ap sekirize zòn yo, yo mèt ann ale. Lè m ale, l rantre nan yon koridò. Apre sa, l fè konsa, apre sa, l fè konsa. Lè m gade, m wè se nan yon kay li mennen m. M di, kote matant ou an? Ou ka fè m pale a matant ou a? Li di, non, fòk m al pale a matant mwen avan. M di, ebyen, pa gen pwoblèm. Kounye a la, lè m rive, li mete m chita. Mezanmi, lè m rive, mwen wè yon seri de pil zam wotè sa. Mete bouch ou nan mikwo a pou w pale. Mete bouch ou. Kounye a la, mwen di kèt. Men m gentan kòmsi, m gentan santi, m gentan santi kote l mennen m nan. Epi sèt fwa si la, m pa ka fè anyen ankò. Èske w te idantifye ki kote l te mennen w? Mwen idantifye kote l mennen m nan, men. Ki kote l te mennen w? Site Solèy. Ok. Kounye a la mwen di kèt, men m gentan ap priye Bondye, m gentan menm di Bondye resevwa nanm mwen anpè. Paske w gentan santi lanmò an. Men èske li te poze des actions ki montre w kòmsi ou ta pral mouri? Non, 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 non. Men sa k fè w te gentan di repoze an pè a? Non, paske si m rive nan yon andwa, fò m gentan wè kòmsi si m ap sòti vivan avèk si m p ap sòti vivan. Ok. Kounye a la. Men kisa ke li fè w aprè? Kisa ke li fè ou aprè? Aprè sa, li pral nan nevè kounye a la. Lè l pral nan nevè, premye sa li ofri m, li mande m èske m p ap bwè. M di non, m pa konsome alkòl, m pa konsome anyen, ou pa bezwen ban m anyen, vant mwen plen. Men, pou byen di w, m gen 15 dola nan men m, paske m te peye machin pou 5 dola sot Bon Repo, m gen 15 dola nan men m. Men m grangou wi, paske m te fè jounen an san pran anyen. Donk, ban m di w, pandan ke li jwenn ou sou plas la, li fè tout pakou sa ansanm avèk ou pou l rive Site Solèy, se la ke w di l rive ansanm avèk ou, nan wout lan, kisa l di w nan wout lan, ki jan de enfliyans ou wè l fè sou ou nan wout lan, kisa l di w, li pral mennen w kay matant li, aprè sa li pa fè okenn jès ki te kapab montre w reyaksyon negatif ki pral poze? Non, li pale avè m trè saj. Li di, a, kòm m wè w gen pwoblèm, ou pa bezwen panse. Men èske eseye, ou eseye pou w wè si w te ka rive nan moman kote ou di konsa ke yo te vyole w la? Wi, kounye a lan, lè l pral fè dizè, mwen wè yon premye moun rantre kote l lan, kote l chita avè m nan. Moun nan di, a, jodi an ou byen travay wi. Epi se tout sa moun nan di l, epi moun nan di ou mèt sòti. Oh! Yannick jis di misye l byen travay. Aprè sa, li di ou mèt sòti. Pandan l sòti, li di demwazèl kote w sòti, kòman w fè tonbe la? La pa plas fi. M di jenòm, mwen menm m pa konnen, se mesye a pou w mande. Li di konsa, a, ebyen oke pa gen pwoblèm. Oke, premye, aprè sa, m wè yo senk antre anndan. Nan kè m di, kèt, gade kou, gade ki kote dam nan mete m jounen jodi an la. Yo senk parèt, yo pa parèt a anyen sou yo non, men kot nan andwa kote yo te mete m kouche a m te wè zam nan. Kounye a la, yo gentan ap retire rad sou mwen, nenpòt yo senk, m oblije pa ka, menm si se yon sèl m ta fè yon. Èske yo te menase w, yo fòse w retire rad la sou ou, oubyen di yo annik di w sa konsa w annik retire? Non, annik rete m rete, youn parèt dèyè do m, li kòmanse retire rad sou mwen. Pou byen di w, depi jou a, e rad sa k sou mwen. Rad ke yo te fè kadejak sou ou a? Wi, e rad sa, pase m pa gen lòt rad. Pase mache m ap mache. E apre sa, kisa k pase? Kounye a la, Aprè sa, m wè nenpòt yo senk ankò parèt sa fè 10. Men m kòmanse fè yon pakèt, men m kòmanse redi ansanm avèk yo. Aprè sa. Redi, kisa ke w te fè? W te fè bri? Non, m pa fè bri non, pase m gentan wè si m fè bri la e mwen k ap wè l. Ok, ann rive nan, ou pale de yo kòmanse, yo, sa vle di yo fonksyone ansanm avè w. Wi, lè yo t ap fè kadejak sou ou an, èske yo te mete prezèvatif oubyen yo fè l san prezèvatif avè w? Non. Aprè sa, lè m ap fè rèd, se rete m rete m wè youn met pye l la m. Yo mete w kouche? Yo mete w kouche? Wi, youn met pye l la m. Kijan yo mete w kouche? Sou vant, sou do? Sou do. Epi youn met pye l la m, lòt la met pye l la m, youn met pye l la m, epi yo chak met pye Yo mete pye nan men w. Donk ou konnen pa gen moun k ap gade w, ou kapab eksplike pandan w di la w, la w, la w, ou di Yo mete pye nan men w, sa vle di ke yo mete w tankou Jezi Kris. Yo mete yon pye yo sou men dwat, youn sou men goch, epi yo mete yon pye yo sou men, sou pye dwat, youn sou pye goch, apre sa yo mete yon pye sou kou w. Wi. Apre sa? Apre sa, se rete m rete, m wè yo tout pase sou mwen. Yo konbyen? Yo 10 pase sou mwen. Pase yo te, tèt mwen te klè, menm si yo te ban m alkòl pou m te bwè. Men èske yo pa t fè fòs ansanm avè w, yo pa t di konsa ke sa fè w mal e pou yo pa kontinye? Kisa k pase? Bon, m pa gen okenn, la, nan sitiyasyon sa m ye la, se priye m ap priye Bondye pou yo fin fè sa pou yo fè, apre sa, si m sòti a souf pou m sòti. Apre sa, lè yo fin fè sa, kijan w santi w? Apre sa, se jis nan demen maten, m vin pa gen konesans sou mwen. Lè m leve le maten. Bon, e pou nou kapab rive dirèkteman a rezoud, bon, nou p ap di rezoud definitivman, yon pa nan pwoblèm ou an, men kisa w vle la jounen jodi a aprè ke w fin sibi yon ak de vyòl, ou pa gen kote pou rete, ou pase nan Maten Deba, nan Radyo Eklè, e presizeman nan ribrik Vwa Fanm nan, kisa ke w vle la? Gen yon lòt dènye kesyon ke m ap poze tou James pou m di l konsa ke e kisa k te pouse w paske ou te vini ansanm avèk papye medikal ke m wè ke se Medsen San Fwontyè ke w t ale ou t al fè e tès medikal kisa ki te pouse w ale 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 kòman di l kay doktè paske ou di nou ou fè yo fè kadejak la sou ou 29 oktòb. Ou te deside ale lopital 4 novanm. Men kisa k te voye w ale fè tès la menm? Èske se ou menm ki te deside ale pou al fè, al swiv medsen pou konnen kisa ke w genyen? Donk Samantha, anvan fòk nou raple, kòm telespektatè, telespektatris yo pa ka wè jèn demwazèl lan, n ap di w ke se yon jèn demwazèl ki gen 18 an, li apeprè 1 mèt 50. Se 1 mèt 55. E m pa fin twò bay deskripsyon an dan li pou mezon de sekirite dan li. Non, li pa twò gwo. Nou pa dekri l, nou pa di kiyès, li pa twò gwo, donk, epi n ap raple nou ke n ap swiv. Dan li, mwen p ap bay twò, dan li, nou p ap twò bay deskripsyon an, paske w konnen ke li p ap parèt vizaj li pou kesyon sekirite pa li. Donk, aprè, kiyès ki te pouse w ale ka doktè? Sa k te pouse w? Èske se yon moun ki te di w ale oubyen volontèman ou t ale nan Medsen San Fwontyè la? Non. M te toujou panse pou m ale nan medsen an fòk mwen gen kòb pase gen de bagay yo pral di m fè. Non men gen yon kesyon m ta renmen poze l. Ok, ou rive Site Solèy, men kòman w fè sove? Non, m sove paske nan demen lè m leve m pa jwenn pèseswa moun anndan. Kounya lè m di kèt fò m sòti paske m pa santi m byen. Kounya la lè m sòti, m wè pòt la pa tèlman pa take. Kounya m pouse pòt lan, m pase nan premye chanm nan m wè pa gen moun toujou. Apre sa m sòti deyò a. Gon lide k di pa fè anwo non. Si w fè anwo, ou ka jwenn yo pase yo bò lari an yo kanpe. Apre sa m fè desann. M desann nèt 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 nèt. Lè m mande on moun, moun nan, m te gon ti valiz sou mwen, m chanje rad la sou mwen. M chanje rad la sou mwen. Ki dat sa rive w? Non, le 29 oktòb la. Ban m di w, lè ke w rive lopital la, kisa medsen yo te di w lè yo te fin fè tout tès pou ou? Lè yo fin fè tout tès pou mwen, yo di m konsa ke rezilta parèt twò, twò klè, m pa sanble moun kòmsi ki fè maladi an twò, ki fèk fè l. Sa vle di donk ou te gentan genyen VIH la lè ke 10 mesye yo lè yo te fè kadejak sou ou a? Wi. Ok. Men apre sa, kijan w te santi w lè medsen te di w sa? Èske w konnen egzakteman ki kote ke kiyès ki ba ou l? M pa konnen egzakteman kiyès ki ban mwen l, men m te ap di doktè yo, m santi s on sèl bagay ke m ta fè paske m nan yon sitiyasyon m ap dòmi nan lari, m pa ka gen bagay sa ankò, se m pa t sipoze ap viv ankò, sa m te di doktè yo. Sa vle di ou kontinye, ou toujou ap viv nan lari? Wi, jiska mentnan m toujou ap viv nan lari. E kòman w fè manje, kòman w fonksyone? Non, pou m manje, kòmsi dèfwa m al ede machann fè manje, epi gen moun ki gen bon kè tou ki konn ede m, e sa k fè m manje. Donk, ou vini la, paske jan m ap gade a la, daprè ke papye medikal ke w te pote a, e nou gade ke ou te deja fè VIH la, ke E ou di nou ke ou pa t okouran de sela. E pa vre, ou pa t konnen si ou te fè VIH lè ke yo te fè kadejak la sou ou a. Men ou vin la, pandan ke w pase la, pou ki rezon ke w vin la menm? Kisa ke w vle fè sòti? Ki mesaj ke w ap pote? Mesaj m ap fè pase, m ta renmen, paske m deja nan lari an, e m al lopital yo ban mwen yon pakèt medikaman pou m bwè. M pa, m santi m pa ka, m pa bwè yo, paske yo di m fòk mwen manje, fòk mwen jere tèt mwen nan yon sans. Mwen menm rezon k fè m pase nan radyo a, non sèlman m te bezwen fè mesaj lan pase pou otorite yo tande. Men èske w te depoze plent? Pou otorite yo tande nan kisa menm? Non, wè si yo te depoze plent? Non, m ale. Aprè w fin sibi kadejak lan? Wi, m al nan plizyè komisarya, yo di m yo p ap ka fè anyen pou mwen, sof si yo te ka al nan zòn nan pou yo te ka al arete mesye yo. Depi yo pa kapab, yo pa ka fè anyen pou mwen. Yo pa resevwa doleyans ou, yo pa ekri ankenn papye pou ou, pou yo ba w papye pou di donk ou te pase nan lapolis. Non. Yo pa di w sa? Non. Donk, m pa konnen èske nou, èske nou konprann, èske nou konprann sa k rive a la. Paske mwen, mwen menm dans les coulisses, m ap eseye fè deba sa avèk Darly Samantha pou m fè yo konnen ki wòl MCDF, Ministè Kondisyon Fanm avèk Dwa Fanm, anndan peyi a, ke yo menm ki swadizan di y ap jwe wòl akonpanyatè jounen jodi a pou fanm yo. Donk, yon demwazèl konsa ki fin sibi yon ak de vyòl nan men 10 jèn gason, bon, mesye, m pa konnen, que l'on veuille ou non, n ap tande Maten Deba, paske Maten Deba se youn nan emisyon ki trè ekoute nan lè sa, sitou nan geto yo. Nou te fè l san prezèvatif, nou atenn VIH. Sa se klè, nou tout konn sa, nou atenn li, paske nou vyole yon moun ki gen VIH la nan san li deja. Donk, sa m vle fè nou konnen ke se pa la a l te sipoze vini egzakteman nan stasyon radyo pou l ap vin fè fistrasyon an pase. Revandikasyon an pase. Premye enstans ki te sipoze akonpanye l yo se enstans etatik yo. L ale nan komisarya, wòl komisarya, wòl polisye yo, se pran doleyans yo, ekri yo sou papye, epi swivi ap fèt pou l al kote yon lòt enstans ki kapab akonpanye l e fè swivi jiridik yo. Donk si sa pa fèt, jounen jodi a la, 18 an, nèspa? 18 an? Sèlman 18 an. 18 an l ap dòmi bò lari, e li pa ka manje, yon sèl rad ki sou li, yo vyole li nan lari a. Bon, mwen menm, pèsonèlman, li malad. Pèsonèlman, mwen menm, li malad, vwala. Pèsonèlman, mwen menm, kisa m ka di nan ka sa? E, mwen se yon jèn tou. M ap jis di mèsi Leta. Mèsi Leta, anyen ankò. E si konsa tou, yo kontinye sèvi ansanm avè l. E sesi, medikaman ke yo menm, ke l ap pran, li te vini ansanm avè l, m t ap gade a, se medikaman pou moun ki genyen VIH. E li gen VIH, e mal, e medikaman sa yo, depi w ap pran yo, fòk ou manje. E li bò lari an, li pa gen pèsonn, e nou menm, m ka di sa, ke nou menm nou pran angajman, paske se pou sa ke nou la. Donk nou fè apèl, nou fè apèl avèk enstans medikal yo, egzakteman, paske fòk li pran sa an chaj, paske li bezwen medikaman, li bezwen medikaman, li bezwen swen de sante, li bezwen manje, paske ou pa ka pran medikaman sa yo san ke ou pa manje. Donk, enstans medikal yo sipoze antre an kontak ansanm avèk nou menm gwoup Vwa Fanm nan, de manyè aske nou menm nou jwenn posibilite pou nou kapab akonpanye e demwazèl e Sainvil sou le plan medikal pou nou wè kijan li kapab eseye retabli li nan lari an. Epi tout moun k ap tande w yo tou, paske se atravè ond sa kijan yo kapab sipòte ou, fè w jwenn kote pou rete. Paske lojman li vrèman enpòtan, yon moun malad tankou w pa sipoze ap dòmi bò lari a toujou. Ou gen yon telefòn ou ka bay nimewo li, si toutfwa yon moun bezwen kontakte w. M p ap bay nimewo telefòn li, donk m ka di konsa ke si moun nan bezwen, m ap bay nimewo telefòn mwen, paske nou menm nan ekip Vwa Fanm nou pran sa an chaj. Si toutfwa yon moun ta bezwen bay èd ansanm avèk Sheldine, l ap pase pa nou menm, paske pou mezon, pou rezon de sekirite nou p ap bay nimewo telefòn li, paske nou pa konnen kisa k ap pase. Dayè, li te deja genyen VIH deja lè yo te fè kadejak sou li an. E ou pa konnen ke ravisè sa yo k ap tande Maten Deba, ou pa konn sa k ka pase, e se rezon sa ki fè ke mwen menm, mwen p ap chwazi bay nimewo telefòn li. Donk, si toutfwa. Chwazi akonpanye ou pou nou kapab wè ki pa ki mwayen nou kapab pote soutyen nou ansanm avèk ou menm via moun ki vle sipòte nou atravè nimewo telefòn pa nou ke n ap bay sou lèzond la, epi ou menm pou kapab rete an kontak ansanm avèk nou pou nou fè tout swivi nesesè yo pou ou, swa sou le plan e pou kapab loje w e sou le plan medikal osi. E si toutfwa, si toutfwa yon moun ke ki bezwen, nou konnen ke, e nou tande istwa, e pa mwen ki di, donk mwen vini, mwen fè li. eksplike kisa ki pase. Donk mwen konnen ke n ap gade nou la e an menm tan n ap tande l. Donk nou menm fan yo, omwen nou ka antre nan pitye sa. Nou menm enstans k ap tande la, omwen nou gen dwa kontakte nou menm ki la anndan ekip Vwa Fanm. N ap rele nan nimewo sa ki se 32 25 23 69. N ap rele James Bertrand, n ap rele Darly Laguerre pou nou konnen egzakteman kisa, kòman ke, ki fason ke nou menm nou pral ede jèn demwazèl sa. Donk nimewo telefòn yo ankò se 32 25 23 69, 36 92 72 23.